Mesye, depi lè toujou la m ap dòmi. M pa gen swa menm, tèt mwen vant ap mode m. Pa gen pèsòn ki pou ban m yon bagay. Si m te jwenn yon moun ki ka fè m kado yon pen m manje. M leve la m santi m pa menm fòs la paske m pa gen pèsòn ki pou ede m. Senyè di yon mo pou mwen non. Lè m pran lari. Eskize bòs lan. Bòs lan. Eskize bonswa. Sa k gen frè? Yo, yon bagay m genyen menn. Depi maten menn. Men la m pase jwenn ou. M pase jwenn ou. Sa pou fè? Sa m ka jwenn ti machin tout man. Ou gen yon bagay se a vre. Pandansetan ou gen yon bagay mwen m pa genyen menm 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 menm. Mwen ansanm avè w sa k menm ale nan lari an la. Se pa yon bagay m di m gen m grangou m fin grangou. An ou grangou. Men ou kwè se nan tenten w ap pase m frè a? Si m ta pase w nan tenten, m pa kwè ke te ka di. Di m non, èske se mati peyi a ki mete nou nan eta sa? Bon, yon ti jèn tankou w, gade eta w nan lari menn w ap mande yon jèn tankou w menn. Poukisa w pa al travay pito menn? Sikonstans lavi a frè m. Ban m di w menn, sikonstans lavi a ki mete w nan eta sa menn. Yo, m p ap ka devan w la, paske yon jèn gason tankou w pa ka di m, genlè se men w ap pase nan lari a menn pou w ta fouye moun wi menn, paske yo di m konsa lari a pyeje kounye a menn, piga se fou w ap fouye moun nan lari a non. Se pa pase a mande w pou w ap fè m lamoral, mèsi frè. Yo, ou mèt ale wi frè, ou mèt ale, nou pran sa k la vin wi mesye. Bon, m pa konn. Jèn konsa misye pa di mande l ap mande. Oh Bondye nan ki kote nou pran Bondye? Peyi a nou an fin non Bondye. Bon sa eskize. Ou konn di m gen pou sa men depi maten, depi lòt jou la m Poko. Gego se yon jenn gason k ap mande mesye. Fouye w bezwen fouye m oubyen kòman? Talè m vin yon jenn gason ki menm bagay la. Tèlman, ki pwoblèm ou menm? Di m ki pwoblèm ou? Monchè, m pa gen ni kote pou m dòmi. Nan dòmi nan jwenn yon vye chanm kare mete m deyò, men se bò la m te kouche. Ah non monchè, moun nan gen rezon monchè. Gwosè jenn gason kou w, bagay ou ka ou plen travay ou ka fè, ou kay pouse bourak, pouse moun w ap mache mande. Ok, si m ba w la, w ap w ap kontinye. Ou konn sa m ap fè pou ou? Ah ok. On chèk men wa chanje. Epi pa mande ankò tande. Mèsi. Al fè wout ou wa chanje. Gete gwosè yon jenn gason gwo mal bourik kon misye. Vòlè fout travay. Konn son bagay nan ya te banm frè. On vye papye bòlò. Banm kenbe pito. Non, kite l nan men, bon mwen k pral fè manje a. Banm kenbe pito cheri, ou renmen bay twòp e si yon moun ap pase mande nou la, banm kenbe ti pen an. Ah cheri, wap fèm fache. Joël la mezi m li ye. E mwen cheri. Pou m ba w bout. Mwen vle di manje ka fè w vini. Li pa posib. Se si yon mandyan t ap pase nan lari a li te mande li te bay. Yon sèl bagay w ap di, w pa pran sabò pou li. Lè fini nan mache di m visye. Mesye dam yo, eskize mwen, mwen ap pale la, eskize wi. Mwen grangou m gen la, depi maten mwen grangou m nan mache bay pa fè kado bay. Nou gwo vakabon konsa nan lari a. Vakabon ye? Meli, cheve y tou kòde, meli. Grangou y di, Meli. Grangou, pa tande? E grangou, grangou. Nèg grangou k ap fè cheve kòde. Ou pa kay vòlò nan lari a, e vòlò ap mache vòlò. Sa e bagay moun k ap vòlò sa yo ye. Vòlè. Wi, bòs mwen. Ay travay, ay pouse bourèt. Ay fè bouretye, ay anba machin, ay leve sak. Bon. Mèsi anpil. Ok. M kòmanse konprann. Kòmanse konprann bagay yo, kondisyon. Nan yo vòlè. Kondisyon nou. Al jwenn nèg w la. Pa fout sa avè m, nèg Okap.